dèt, man. M kòmanse grangou, man. M p ap tèlman rete nan tounaj ankò. Ah, ah. Bon, gon videyo nou bezwen pran la, wi, man. Ki videyo sa, man? M kòmanse grangou, man. Depi w wè m grangou, m pa ka filme, man. Ah, yeah, yeah. Yo, man. Pandansetan, medam yo ekate a tou, fò m tou pale ansanm avè w. M kòmanse pale ansanm avè w, man. Maken, man. Kisa w pral di la? Yo, antanke gason a gason, man, ou vin nan staff la, man. Fò m pale avè w an sekrè, man. Yo, Maken, m pa t janm panse sa pou ou non, frè. Kisa l ye la? Oh. Maken, apa se yon rès moun ou ye, man. Kò, oh. Sa w ap di konsa? Ou wè m manke? Sa pa manke, monchè, nan lavi, man, gen de bagay ou fè, se yon rès moun ou ye, wi, man. Kisa m fè? Apa w ap mande, ou gen kè w ap mande m kisa w fè ankò, Maken? Bon, m, ou gen kè w ap mande m kisa w fè, man? Yo, gen de bagay ou pa fè, man. Ou imajine w, man, ou vin nan staff la. Dayè, nou mete tout kondisyon atè, nou di w men kòman règ yo ye, men kòman bagay yo ye. Depi moun pa vle aplike l, ou pa vini. Nou di, nou entèdi moun renmen nan staff la. Men kiyès ou wè k renmen nan staff la? Oh, ou gen kè w ap mande kiyès moun ki renmen? Oh, fò m mande w, si misye. Nou frèt anpil wi, man. Enben, ti boy ki renmen avèk Kefi. Ki ti boy w ap vin pale a, man? Ti boy Ayiti m w ap vin pale de ti boy. Epi. Fè respè w, man. W ap vin pale de ti boy. Yo! A di se konsa w vle kraze staff la nan menm la, man. Kòman e konsa m vle kraze staff la? Bon, m pa fè anyen, si m pa fè anyen. Yo! Leo di m tout bagay ou fè. Kisa Leo di w? Kot prèv? A pa w ap pase m nan betiz, man. W ap pase m nan kaka, man. M pa chache m fache la non, man. Se vre, man, nou nan staff la, man. Malgre jan sa ye, ou toujou rete la, ou se youn nan nèg ki toujou, m kapab di sa, ou se youn nan nèg ki toujou aktif. Depi m rele w, man, ou toujou disponib. E depi nou te di w gen reyinyon, tèl jou w p ap pa vini. Men Maken, fò w di, fò w admèt, man. Ou pa ka vin pran pòz je chèch ou la, man. Leo di m tout bagay yo, man. Alò w panse Leo t ap fè m sekrè? Men kisa l di w konsa? Bon, Leo di m w ap kòse avè l tout bon wi, man. Oh! An, paske m konn ba w jwe wòl. Ou mennaj ansanm a Leo. Ou bezwen renmen a Leo pou tout bon vre? A pa se yon rès moun ou ye, nèg? Si se pa nan tounaj la m wè Leo, m pa gen kote m wè l. Ki kote m koze avè l? Gade nan gwoup la, si nou pa ekri nan gwoup la prèske, mwen m prèske pa bagay. Fò m veye w tande men. Se blag nou konn ap kale nan gwoup la, ki kote m koze avè l? Fò m veye w, si w ka bay manti kouman, ou ka vann kamera sou mwen. Bagay serye ou ka vann kamera sou mwen, ou ka fè konplo sou ou vann kamera. Yo, ou kòmanse dejenere baz, ou kòmanse dejenere. Kòman dejenere a? Non, ou kòmanse. Ou gen odas, ou gen odas w ap vin dejenere. Si se ou menm ki te PDG staff la, sa w t ap fè? Kòman pye de staff la? Kisa m fè? Si se ou ki te PDG a, sa w t ap fè? Yon bagay konsa fin pase, sa w t ap fè? Ou renmen, ou bezwen Leo pou fanm tout bon. Lè w wè Leo t ap pale ansanm avè m nan men. Oh, tande misye. Ou kilè w panse mwen avè Leo, se lè nou vin nan tounaj la mwen. E chak jou m ap pale a Leo wi frè m. M konn kòd telefòn Leo. Leo montre m tout konvèsasyon ansanm avè l wi. Alò w panse m pa t ap okouran tout bagay? W ap voye ti flè ba li, w ap bay. An make m lè w te pote flè a ba Leo a la pou tout bon an. An se di pou tout bon? Ou bezwen krabinen pitit moun yo. Make, nan ki kaka w t ap lage m la menm? Bon, fò m pa pale fò wi menm, pou medam yo pa tande. Bon, nan ki tenten w t ap lage m la menm? Ou bezwen kraze timoun moun yo tankou se poul peyi nan staff la? Omwen ou ta degade w non, jan w t ap. Mezi tifi gen nan legliz la menm, non se bèl timoun gen legliz la, ou pa chache mare. Alò, e lè w bezwen bay? M ap fè w met jènjan sou ou tande frè. Si se kèk bagay ou manke pou di m, paske gen de nèg malgre ou wè nèg la ap jwe, nèg la konn ap jwe nan gwo pwodiksyon nèg la pa jènjan. Yo, tout sa w ta wè Leyou ap di yo nan manti. Ah misye ap di se manti. Bon, m di w mwen bagay yo ap. Bon m di w manti kounya ou menm w ap demanti m. Gade misye, yo m pa fè diskisyon ansanm avè w. M gentan wè, Ah non. Bagay serye men m pa t janm panse sa pou ou non frè. Se sa fè yo toujou di w pito fe dlo k ap kouri pa fe dlo k ap dòmi. Tout jounen men, w ap babay, w ap pran pòz men, poutan w ap kòze avè tifi a tout bon. Leo menm di m konsa, yo, si w kwè m manti. Lè Leo vin pale ansanm avè m, m di manti, e pa vre. Li di m, oh, m panse Maken pa t konn koze wi. Li di Maken konn koze wi. Li di, men bagay sa Dave, m pa ka dakò l vre non men. Fò m ta wè Leo ansanm avè w. Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben m pral rele Leo. M pral rele Leo, Leo ka jistifye tout bagay. Ou panse se manti m ap bay? Alò ou panse Leo t ap achte figi w pou l te di w ou t ap koze avè l nan staff la konsa? Ou gen kran? Yo, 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 wè ou menm? Enben ok, pa gen pwoblèm. Wè ou menm menn. Pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm. Non, serye. Mwen, m serye. Ou pa plenn medam yo sou kont mwen nan staff la. Kòman? Kounya la, vin fè granmoun yo mete m nan cho nan Sendomeng. Ou panse se yon kaka pase konsa nan staff la la menm? Ou panse l ap fè m byen? Staff la ap kraze wi frè. Ben, m di w m pa nan okenn konvèsasyon Aleyou. Sa se pa yon sèn ou voye ban mwen pou nou pa nan pale Aleyou, e sa m di w. Bon, tifi a di w ap poze ansanm avè l tout bon, ou lage cho nan dèyè l menn. W ap di konsa ou pa poze Aleyou tout bon menn. Gade misye mesye. Maken fò w pa fè sa menn. Fò w pa fè sa. Poukisa ou pa ka mete m alèz? Gason a gason nou ye. Gade m kite medam yo bo a m vin pale ansanm avè w la menn. M vin pale avè w la menn. Ou pa ka kache m menn. Dayè se gason a gason nou ye. Alò ou panse ke mwen, malgre lè ou ap di m sa, mwen m ap kouvri pou ou menn. M ap kouvri pou ou. Sa vle di m pa ka kraze nou, nou tout se fanm nou ye. M pa okipe w non, gen dwa se non plan ou fin pran m. Ki plan sa menn? Ki plan sa? Ki plan sa? Tifi a di m tout bagay. Ou pa t wè l t ap pale avè m nan zòrèy? M te wè l t ap pale avè w. Enben, lè l t ap pale avè m nan zòrèy, ou konn sa l t ap di m? Èske ou konn sa l t ap di m? M di w m pa gon lè m pa pale ansanm ale, m pa pale ale ou nan telefòn. Kounye a ou menm w ap vin diskite, w ap vin di w pa koz ale ou tout bon. Ou pa koz ale ou. Ou bezwen krabinen pitit moun yo. Kounye a lè w fin krabinen pitit moun yo, kounye a ou vire do w ale. Pase jiska mentnan m poko konn si w la tout bon. Wi. Jiska mentnan m poko konn si w la tout bon non menn. Ebyen. Ebyen ok. Rete de sa l ap di w yo la. Kòman m pa kwè nan sa l ap di a? Ou wè se li ki renmen m, li pa vle di sa l ap pase chemen kwochi. Oh Maken, ou ka touye yon moun tou. Ou ka touye yon moun wi. Yo, kote yon gason ap fasil di yon lòt zanmi l, manmzè renmen m bòdè. Pou l ka santi fyè de tèt li. Men se raman pou yon fi ap di sa. Pou yon fi di konsa, entèl ap koze avè l pou wè manti. Nan ki ide pou tifi a ta di sa? Yo, m pa okipe w tande papa. Ann kite konvèsasyon, ann kite bagay sa tande. Ann kite bagay sa m di w. Yo, yo, wè, m ba w dènye fen mwa de mas la menn. Pou m pa tande bagay sa diskite la ankò. Pou Leyou sispann pote m plent ou. Pase Leyou di m, w ap pede chante nan zòrèy li. Yo, Leyou se zanmi m ye menn. Leyou se zanmi m ye. M konn tout, m konn tout ti sekrè Leyou. Leyou di m tout bagay. Leyou tèlman di m ou pèsiste zòrèy li. Li rive nan yon moman, li pa konn sa pou l fè wi menn. Li pa konn sa pou l fè. Sa vle di, ou tèlman ap jwe nan memwa tifi a, ou fè l pa konn sa pou l fè. E timoun Leyou ye menn. Timoun Leyou ye. Ou pa kab jwe nan memwa timoun moun yo kounye a. Lè w vin degaje w, ou fin kraze, byen kraze. Kounye a la, w ap al kite rès la, ou pral kite bagay sa nan staff la kounye a. Lè sa pran lari, premye moun yo pral rele se mwen. Premye moun yo pral rele. Pase lè timoun yo vin nan staff la, se mwen k al pale ansanm avèk paran yo. Se mwen k al pale ak paran timoun yo, se a lèd de mwen ki fè timoun yo vini. Si gon bagay ki pase, ou pa panse se mwen y ap rele? Kounye a, ou vin fè yon twalèt la. Pase mobil, jodi a se pa aktè Dave ki la. Se Davidson ki la. M pa ka, se pa toutan pou m ap nan cheri moun. Pase twalèt sa ou vle fè a la, fò m kouri dèyè w pou pa twalèt la, al twalèt yon lòt kote. Si w bezwen al twalèt, al twalèt yon lòt kote. E pa la pou vin twalèt twalèt ou a menn. Si w vin pran Leyou tout bon la. Lè manman Leyou vin konn bagay sa menn. Kiyès k ap nan cho? Se mwen y ap met nan cho. Ou kòmanse fè tèt mwen fè mal a pawòl sa yo la baz. Leyou di m, Leyou di li di w konsa. Wè, wè, wè m Si l pa t nan staff la ansanm avè w, tande m. Leyou di si l pa t nan staff la ansanm avè w, li te ka renmen avè w. Konsa l di m. Li di, m te di nan staff la se frè ak sè nou ye, nou pa ka renmen. Ou di l konsa, e mwen k gentan gen madanm mwen an. Mwen m gentan gen madanm mwen, se vle m pa vle w pou gen fanm ki fè m bagay. Ou di konsa, o moun pa w la se la w ka jwenn li. Si se la w ka jwenn li, m pa ka anpeche w. Ou di yo e pawòl vant mwen m ap pale, se sou fyèl w pou m ta pase pou w pa ta renmen ansanm avè m. Konsa l di m. Men ok, m pral rele Leyou. M pral rele Leyou. Ah non. Poukisa? M ap fè Leyou bloke w. M ap fè Leyou bloke w. Ou gen pou pale a Leyou lè nou kontre ansanm. M ap fè Leyou bloke w sou telefòn. Paske ou frekan. Ou frekan menn. Paske, ou wè, pou respè m, gen de bagay ou te ka fè menn pou respè mwen menm ki nan staff la ansanm avè nou. Gen de bagay menn ou pa t ap fè l. Si w te gen respè pou mwen, gen de okazyon menm si w wè l t ap bon pou ou, gen de moman menm si l t ap bon pou ou, men pou respè staff la, ou pa t ap fè l. Ou fè m fache menn. Ou konnen menm depi m fache, m kòmanse ap beke sou ou. Eben, si w vle paske mwen, ou wè m toujou gen respè pou ou, kounye a ou menm menm ou toujou ap pale, ou toujou, yo baz, m di w kite bagay sa deja kounye a ou rete avèk yon sijè, yon sijè, yon sijè, yon Leyou, yon Leyou, yon Leyou. Leyou sa, sa l ye? Li Bondye a m di w m pa nan okenn konvèsasyon avè l. Bondye ye pou ou, bon w ap koze avè l, w ap flate moun da tifi a. M di w m pa, m pa renmen tifi a, ou konnen. W ap mande Leyou soti. Li di m sa, li di w ap mande, w ap mennen nan McDonald. Mande m depi lè w te jèn jan konsa. Ok. Depi lè w te jèn jan konsa, w ap mennen Leyou nan McDonald. Men m ap kwaze avè w tande bòbòt. M ap kwaze avè w menm. Kite m wè w siga pa lale nan telefòn pou wè. Pou wè kòman mwen mache avè w. Ou mèt ale menn. Ou mèt fout ale, epi mwen menm, m a chache yon lòt moun. M a chache yon lòt moun. Ebyen, ok, men valiz ou a, ok, men valiz ou a, baz. Ah bon, ou mèt fout ale menn. Mèt fout ale wòdè. Yo, dayè m pa sou do la, baz. M pa sou do la. Ou mèt ale. M pa sou do la. Si w panse depi w vin nan stad la, e dèyè fanm ou vini, ou bezwen fè sèks tankou bourik, degaje w al ale w. Ou mèt fout ale. M ap jwenn yon lòt moun. Ou te vin jwenn mwen chita la, ou mèt tou al ale w, baz. Ou te vin jwenn mwen chita la. Kòman m ale a menm? Oh, ou prale menm? Non, enben dja, rete rete w la. Sispann fè pale anpil nan tèt mwen. Apre sa, jounen an ka pa soti byen pou mwen menm avè w. Apa w ap griyen dan w. Ou genlè panse m nan blag avè w la. Ah, ou fache tout bon menm. Kòman m pa fache tout bon? W ap fè, w ap di yon seri bann pawòl ki pa menm gen sans menm. Ah, mwen, mwen fache, mwen. Blag mwen pa avè w menm. Blag mwen pa, ou wè kamera sou nou menm. M pa kwè. Kamera branche menm. M pa kwè. Ah, gade pou wè dèyè, pou wè si kamera pa branche. Yo di misye kamera pa. Oh men, yo, ou pa ta fè sa non men. Ah, monchè men, ah. Ou pa serye men non. Eh, men fò m desann pou mwen kote, pou mwen sou teren, men tout bon, monchè. Ah, monchè, ah. Misye ki ta fache, men. Non, non, non. Ou mwen fè bon kout valiz la, la, wi, men. Men, eh, men de tout fason, men, w ap di Team Davidson la, papa. Team Beverly la, ou pa la. Yeah. Papa, ou pa ale la, frè. Paske m pa nan rans, frè. Ok, ok. Team Beverly. Team Beverly. Pa gen pwoblèm. Jan nou tande a, Team Beverly. Nan yon lòt pwen, n ap pran towo a ankò. Non, fwa sa e mwen k pral pran. Eh, mwen, pa gen nèg ki ka pran m fasil, papa. Ah, m sou menm mwen, m sou menm. E nou pa sou men nou. Ah, dja. De tout fason, m pran towo a jodi a. Ou wè dimanch lan te pran li, mwen m pran l jodi a.